Èske w santi w byen? Papa, li epi fini. Amèn. Bondye beni legliz la maten. Bondye beni w. Bondye beni w legliz la. Se son an move, son an pa bloke menm. Leve men w kote w chita, leve men w kote w chita. Leve men w, leve men w dans la présence de Dieu. Ou pa ka konprann mwen. Lage w non, mwen fè sa pou ou. Ou mèt lage w, lage w, lage w, lage w, lage w. Bondye sòti lwen a. Oh! Pou l rive la. Ayayay. Ey! Ou pa ka konprann mwen. Paske w pa nan. Bondye. Sèvitè Bondye beni w. Bonswa pastè. Pastè m te bezwen wi pas. M bezwen banm transfè pou m kite legliz la pastè. Paske m pa kapab ankò. Ah sèt fwa si pastè sa twòp. Legliz la pa ka ap selebre pastè wap preche pastè lè sa moun ap chat e lè sa moun ap gade moun kap rantre sou kote e moun ap voye selfie. Ah nan legliz Bondye konsa. Non map kite legliz la pas. Map kite legliz la. Ou mèt banm transfè m al nan lòt legliz. M pap ka rete ankò. Men èske ou ta renmen. Legliz Bondye pa m nan konsa. Sè Mari, Sè Mari, Sè Mari, fòk ti tande m. M ta renmen ba w transfè. Men anvan m ba w transfè, m konprann sa, m konprann sa. Anvan m ba w transfè, m ta renmen w fè yon demonstrasyon pou mwen. Yon senp ti demonstrasyon. A byen, ok. Frè Ronald, pote yon vè dlo pou mwen. Ou prè pou rann mwen, Sè Mari, ou prè pou rann mwen sèvis la? Wi, m prè, pastè. Pote yon vè dlo pou mwen, yon napkin. M prè pou m obeyi. Vini. M pral ba w fè sa pou mwen. Ou wè la? Sa se do legliz la. Byen gade. Sa vle di la, avèk yon vè dlo. Ok, mèsi gason. Mèsi. Vini wi pas. Ban m pla men w. Men vè dlo sa. Kenbe l nan pla men w. W ap bat pou fè l fè perimèt legliz lan avèk tout vè a nan men w. Ah, sa pa anyen, pas. M panse yon lòt bagay ki pi difisil. Depi dlo pa tonbe nan napkin nan, ou gen. Ah, ah, sa pa anyen, pas. Ou gen tan jwenn transfè. Sa pa anyen. Ok, sè. Pase, pase, l pap mouri. Li pap mouri, o non de Jezi. Ah, vini, pase, vini. Vini, pase, li pa mouri. Ah, m te di w sa pa anyen, pase. O, kot sa pou m pa te ka fè la? Pou m pa te ka fè la. Se trè byen sa. Ou reyisi. Vini. Sa vle di, ou pa mouri. Men, vini m pale w. Kounya, pandan w t ap pase, ou t ap fè kontou legliz lan, ou pa t fè okenn remak nan kwen dèyè a? Non, m pa t fè okenn remak, non. Se sa w te ban m fè a, se li menm m t ap okipe. Se trè byen sa. Se trè byen sa. Vini m al montre w. Ou pa te make fatra sa yo? Non. Rache sa yo, pyebwa sa yo? Ah, non, e pa sa m t ap okipe, pas. Menm si m te wè yo tou, e pa m t ap okipe. Men e daypè sa k anlè a? Oh, daypè. Je pa t tonbe sou li? Non, non, m pa fè bagay konsa. Epi gade, gade fatra k atè devan pye m. Ou pa te make fatra sa yo? Non. Ebyen, ou konn sa k genyen, sèvant? Ou wè vè dlo sa k nan men w lan? Li reprezante Jezi. Menm jan w te fokis sou vè dlo a, ou pa wè okenn fatra, ou pa wè okenn, ou pa t wè daypè, ou pa t wè gwo pil wòch ki dèyè a, ou pa t wè anyen ki dwòl. Ebyen, lè nou vin legliz, se fokis sou Jezi, fokis sou sa nou vin regle a Bondye, entimite nou a Bondye, pou nou kapab pa wè sa moun ap regle. Si gen tripotay, si gen moun k ap pale moun mal, moun k ap swiv afè moun, moun k ap dòmi, moun k ap chat nan telefòn, moun k ap fè sèlfi, sa yo pa enterese w. Ou fokis ou menm avèk Jezi, e sa w vin chache a pou w ka jwenn li. Ebyen kounye a, ou bezwen fokis ou sou Jezi, fokis ou sou entimite avèk Jezi, ebyen kounye a la, ou p ap ka wè sa moun ap regle. Lè w vin legliz, fokis ou sou Jezi. E w ap toujou pran transfè a? Non pas, m pa pran transfè. Elohim. Elohim.